Annie Alerte and J-Beat espesyalman deja afiche yon mizik tou nèf, yon nouvo mizik ki deja afiche ki pral sòti pou 13 fevriye 2026 lan. Pa bliye nou tou prè 14 fevriye ki se yon fèt Valentin, nou konnen fèt lanmou, tout mèt di pou mwen daprè jan m konprann bagay yo se nan tout mond lan 14 fevriye se yon fèt lanmou ke se youn nan fèt nou kapab di moun yo selebre yon lòt fason. Alò nou konnen tout jou yo se jou lanmou, espesyalman li ta sipoze yon jou lanmou konsa tou konn gen ti bagay, konn gen ti mòde lang men jou lanmou an espesyalman se 14 fevriye mwen te kwè anpil nasyon, anpil peyi pran san yo pou yo kapab selebre jou sa ki se yon jou fèt lanmou pou yo selebre lanmou espesyalman. Kote ke w ap wè jèn medam yo ap bay ti mennaj yo kado e mesye yo tou ap bay mennaj yo kado. E espesyalman se jou sa yo selebre lanmou daprè mwen menm. M pa konn si nan tout mond lan li konsa, men plizyè peyi, anpil kote yo selebre jou 14 fevriye a. Ebyen jodi an nou vin pataje ansanm avèk fanatik nou yo, nou di nou retounen nan branch nou, nou di a tout fanatik yo nou vin pale w de atis yo, nou vin pale w de konpa dirèk la, nou vin pale w de plizyè branch men ki plis atire sou zafè sosyal, sou zafè lanmou, fratènite, nou kapab di bagay ki kapab fè nou viv plis an pè k retire estrès nan lavi nou. Paske nou te fè yon ti panche tou piti nan bò politik peyi Dayiti pa rapò ta pral gen yon revolisyon. Nou di antanke Ayisyen fò n te pataje kèk ti enfòmasyon tou, men pa gen anyen serye ki mache ni nan enfòmasyon ke nou poste yo, paske fanatik yo pa fokis sou sa, paske nou te gen yon seri de fanatik ki te konn ap swiv nou lè nou t ap pote enfòmasyon sou mesye dam mizisyen yo, sou chantè yo. E te konn gen lòt vibe. Ebyen jodi an nou vini, nou retounen nan sous nou. Nou mande a tout fanatik nou ekskiz paske nou te branche sou kesyon politik peyi Dayiti a, paske se peyi nou. Men malerezman pa gen anyen k mache. Revolisyon an tonbe nan twou, revolisyon an echwe. Daprè sa anpil moun ap di sou rezo a, petèt se Guy Philippe ki ta gen tò. Men nou menm nou pa wè l konsa, m pa konn si gen lòt moun ki wè l konsa. Se pa Guy Philippe sèlman ki kapab pase kòm sovè k pou chanje Ayiti. Se nou tout Ayisyen ki pou met men ansanm pou n ta chanje Ayiti. Men nou pa vin pale de pwoblèm peyi Dayiti ni sou kesyon politik. Nou vin baze sou kote ke nou pral pale de atis yo ki prè pou yo kapab retire estrès nan tèt mesye dam yo de 13 a 14 fevriye. Ebyen, kisa bagay la ye? Nou gen Anie Alerte ki deja sòti avèk yon nouvo mizik. Mwen te kwè e mizik lan la sou rezo a. De 13 a 14 fevriye, tout bagay pral pran lari. Nou pral chèche enfòmasyon sou mizik sa a pou n vin pataje l ansanm avè w. E ankò bò kote Anie Alerte e Rutshelle Guillaume, nou konnen mesye dam sa yo te gentan afiche, yo te gentan deside kote ke yo pral kwaze nan Etchenmay la ansanm, kote yo pral fè lòbèy. Tout se pwogram k ap prepare avèk tèt frèt pou yon fason pou yo kapab chofe rezo a, yon fason pou yo kapab e fè vizibilite yo avanse pi devan. Pa bliye, 2025, finisman ane 2025 lan pou rive jodi an, Anie Alerte se youn nan atis avèk tout ekip li k ap fè aktyalite e jiska mentnan Anie Alerte toujou vle kenbe aktyalite li yo nan pla men l pou l avanse. Nou gen Anie Alerte ankò kote ke li te ap fete ansanm avèk pitit li Loulou, ki se te anivèsè Loulou ki se, m kapab wè ki se te 10 fevriye, m kwè, 9 a 10 fevriye, ebyen, tout lè sa yo, Anie Alerte li menm li konsantre pou l pase tout jou sa yo ap fete, espesyalman nan non pitit fi l Loulou, ke se yon sèl pitit Anie Alerte genyen. Li di nan tout videyo kote l prezante, li montre ke Loulou se yon, kòman m te ka di w, yon istwa nan lavi l. Se youn nan istwa ki grave l anpil, kote ke mwen te kwè l te jwenn anpil nèg ki te ba l blòf, e jiska mentnan pitit sa a, nou konnen gen anpil pale anpil sou li, Anie Alerte espesyalman konn vle bay anpil detay sou li, men detay yo pa janm fin tonbe klè, paske jiska mentnan, pa gen yon moun ki ka vini avèk vrèman reyalite papa Loulou, paske se papa Loulou k ap bay pwoblèm nan. Paske Anie Alerte li menm li fè piblik la santi ke papa Loulou pa t pran responsablite l, ebyen, jounen jodi an, pitit li ap grandi nan gwo lekòl, li gen anpil ti zanmi blan mannan, li gen anpil ti zanmi ayisyèn parèy li, e nou konnen manman Loulou espesyalman se yon limena. Limena tout bon, tout bon an, se youn nan atis m kapab di k ap fè aktyalite. Li poze anpil aksyon, l ap met biznis anwo, biznis anba, epi l ap fokis nan mizik. Bagay tèt chaje. Ebyen, nou pa vle anpil pale. Se sèlman prepare w pou al fete ansanm avèk Anialèt, kèlkanswa kote w ap viv. E menm si m pa t ap viv Ozetazini, m p ap ka nan pwogram Anialèt lan, men m ap viv li sou rezo a kanmenm. M ap branche pou m kapab danse ansanm avèk atis la. Ou menm ki la kòm fanatik li ki petèt p ap ka la tou, ou kapab kite nan kòmantè a pou di kijan w ap ret tann li e ki mo de kouraj w ap kite pou li nan kòmantè a. E ou menm tou k ap ka la, m rete kwè w ap enjoy atis la nan bon sans li. E pou 13 fevriye a, mwen menm espesyalman m ap rete a tout lè, nou pral enjoy avèk nouvo mizik sa ke Anie Alerte li menm li deja prepare l pou l lage ansanm avèk Joe Beats. Ann ale, nou pral prezante w yon ti kal videyo tou senp kote ke Anie Alerte t ap enjoy ansanm avèk pitit li Loulou. Prepare w pou abòne, prepare w pou pataje. N ap vini avèk plis videyo, nou reprann e desizyon nou pou n kontinye avèk menm enfòmasyon ke nou te konn bay yo de tan e tan, paske fanatik yo se jan de enfòmasyon sa yo mwen wè ke nou renmen. Paske nan tout moman ki pase yo, mwen pa jwenn abòne, mwen pa jwenn views, mwen pa jwenn like, mwen pa jwenn kòmantè paske fanatik mwen yo pa fokis sou kesyon politik peyi Dayiti. Ebyen, nan menm bout videyo sa, mwen deja kite w, m prale m ap kite w ansanm avèk Natacha Zuzu ki se youn nan defansè Anie Alerte, ki se youn nan espesyal sipòtè Anie Alerte nan tout sans. Nou pral kite w avèk Natacha Zuzu ki t ap lage sou rezo a paske se youn nan fanm ki pa janm pè pale, ki se youn nan fanm ki kwè nan travay ke l ap fè a. M pral kite w tande Natacha Zuzu. Abòne, pataje, kite yon kòmantè pou nou, n ap kwaze nan lòt videyo enfòmasyon.